frè m, sè m yo, kòman nou ye? Wi, jodi an n ap fete plizyè fèt nan legliz lan. Se premye mès Pè Chalis, anpi an menm tan tou se fèt NAC nan pawas la. Èske nou kapab eseye prezante tèt nou epi ba nou ti eksplikasyon avèk zanmi nou yo ki ap gade nou sou radyo televizyon Éclair des Apôtres, pou yo kapab gen yon ide sou kisa NAC la ye e ki enpòtans NAC la nan pawas lan e kòman nou ap sèvi Bondye nan group NAC la? Nou di tout moun k ap gade nou bonswa. Bon, pou mwen menm, mwen se yon NAC, mwen se yonn nan komite nasyonal NAC. Mwen sòti Pòtoprens, men m se NAC Gonayiv. Mwen vin fete avèk NAC pawas Imakile nan Ench. Men avan m di nou plis de NAC, n ap kite lòt manm yo prezante yo. Mwen se NAC Ench, m la depi NAC te fonde nan 1998, NAC te fonde Ench, men li te Pòtoprens depi 1992, li te fonde pa Reveran Pè Gao Villamarez, Tijo, e aprè sa, li te vin enplante isi, Ench, avèk Pè Robenson Grégoire. Li te vin rantre nan pawas katedral. E tou, nou gen NAC la plizyè kote. Se pawas katedral ki mete yo, tankou Mayisad, Tomasik, Dalekran, e Pat Lorens. Epi gen kèk chapèl tou ki gen NAC la. Alò, se konsa nou sanble, nou rankontre lòt yo pou nou kapab fè yon sèl nan Jezikri. Epi NAC se Nouvèl Animasyon Kretyèn. Ok. E èske ou ka di nou konbyen ane NAC la genyen nan katedral la? 27èm anivèsè n ap fete la. L ap fete 27 an pou dyosèz Ench, katedral. Men nasyonal, NAC la genyen 33 zan. Yo te fonde toujou, kòm madam Magalie deja di, pa Pè Paul André Gao, ki te se yon klè de Senkyatè. Men èske NAC la gen omonye nasyonal, omonye dyosezen? Kòman sa ye nan responsablite pè yo an fonksyon de travay NAC la ap fè nan peyi a? Nou gen omonye nasyonal ki se Pè Jean Paul Saint Germain, mentnan ki Gran Gwav, se li menm ki kowòdone tout NAC yo. E se alèd de sa mwen menm m deplase tou nan komite nasyonal la pou m vin bò isi a. Men pou dyosèz Ench, m pa konn si yo gen, nou gen kòdonatè dyosezen, men nou pa gen omonye pou dyosèz la. Kòman kòdonatè dyosezen rele? Li rele Joël Levis. Ebyen nou di nou mèsi anpil, ebyen nou kontan. Alò, pou omonye a, nou pale de sa. E nou te wè reveran pè NAC se Nouvèl Animasyon Kretyèn. Ok. E èske ou ka di nou konbyen ane NAC la genyen nan katedral la? 27èm anivèsè n ap fete la. L ap fete 27 an pou dyosèz Ench, katedral. Men nasyonal, NAC la genyen 33 zan. Yo te fonde toujou, kòm madam Magalie deja di, pa Pè Paul André Gao, ki te se yon klè de Senkyatè. Men èske NAC la gen omonye nasyonal, omonye dyosezen? Kòman sa ye nan responsablite pè yo an fonksyon de travay NAC la ap fè nan peyi a? Nou gen omonye nasyonal ki se Pè Jean Paul Saint Germain, mentnan ki Gran Gwav, se li menm ki kowòdone tout NAC yo. E se alèd de sa mwen menm m deplase tou nan komite nasyonal la pou m vin bò isi a. Men pou dyosèz Ench, m pa konn si yo gen, nou gen kòdonatè dyosezen, men nou pa gen omonye pou dyosèz la. Kòman kòdonatè dyosezen rele? Li rele Joël Levis. Ebyen nou di nou mèsi anpil, ebyen nou kontan. Alò, pou omonye a, nou pale de sa. E nou te wè reveran pè levèk ki te di ke gen plizyè pè ki la. Alò, nou kapab rejwenn youn nan yo. pou yo kapab al kote Monsenyè, pou yo kapab mete yon kourye pou NAC. Alò, nou te wè Pè Walpole, se te yon NAC ki Ench kounye a, men se yon NAC Mayisad, se yon pè, gen plizyè lòt toujou ki kapab pote non yo. Alò, nou poko fin regle sa, men nou pale sa deja. Ok, men nou panse Monsenyè ap ban nou yon omonye nan tèt NAC la, nan dyosèz la. Bon, depi n al kote l, m panse l ap ban nou, paske nou pale sa avèk Pè Levèk deja, Pè Levèk di ke, Pè Levèk di sa deja, li nou di sa, men nou menm nou rete pou nou resevwa l. Ok, ok, nou di nou mèsi anpil, nou akòde nou entèvyou sa. Radyo RTDA se radyo dyosèz la, se radyo k ap kouvri tout evenman yo. E nou tou di.